prale wi. Mezanmi papa. Wi, men m p ap antre non. Poukisa papa? M p ap antre lakay ou. Mari w twò derespektan. M p ap antre lakay ou pitit mwen. Bagay yo pa bon pou mwen lakay non. Menm, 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 menm. Sa k pase papa? Depi 2025 la antre la gon fredite k ap manje m. M pa gen pou pati. Mwen m p ap dakò ak fredi al manje w pou vin vye a menm jan avè m non pitit mwen. Ah papa fredi a pa dous vre non. Mwen nèg sa yo rele pè Calix la mwen m pa nan lakay li mwen menm. Menm pou ti manje li gen pwoblèm avè m. Hein mwen menm ki konnen son grandon m ye nan zòn nan m plen manje. E konsa nèg sa ye pòv refè sa e konsa l ye wi papa. Men esplike m kòman w te fè jwenn a nèg sa? Papa nan mache mango nan nwit m al tonbe son mango k plen vè. Ah mesye woo ou wè lè w fè pitit fi. Mwen nèg m te vle pou mwen, m son nèg ki grandon menm jan avè m, men yon ti malere sa mwen m pa konn kote w jwenn avè l. Wi sa e moun ki pat espere papa li pa janm panse si yon grandon ye nan zòn nan papa li menm menm yon ti kal manje e se de mizè map pase nan kay sa non papa e pa de mizè non pitit fi w la ap pase. Wi sa vle di menm nan raje genlè l voye w al nan watè, menm menm tou atè l pa fouye lakay la mwen se jan w wè m di w la mwen menm nèg sa depi l lakay ou a mwen m pa pral lakay ou. Pa vin fè moun yo kouri la. M konnen w pral di m move papa. Ah papa m konn tout bagay m pa kont ou pou sa. Elizabeth m pa konprann ou. M pa konprann ou non. Se pa vè ti boka m wè w pale ansanm avè m nan lari a la? Se pa vè ti boka? Vè ti boka sa e krabè w li ye? Ou fè fanmi mòde w. Elizabeth m di w konsa, pè ti boka se papa w li ye se vre, men ou pa gen relasyon a pè ti boka, se avè m ou gen relasyon. Kòman? Ou fè maledve konsa? Menm salye ou pa salye m ou vin pale konsa la, ou pa respekte moun ki pi. M pa ka konprann nèg sa menm non. De tout fason pè ti boka m pa gen salitasyon ansanm avè w, dayè w ap pale a Elizabeth la m ba w si se pa tripotay w fè sou mwen, m pa di w pa tripotay w fè sou mwen. Ebyen w ap tann mwen fin pale ansanm avèk papa m avan? Men ou son moun pou yo ta fè tripotay sou ou paske ou gen tout mès, ou gen defo, ou gen tout mès yo. M gen mès, m gen defo, m gen mès, m gen defo, ou konnen m al fè visye lakay ou, ou konnen m al fè visye lakay ou? Se ou menm sal zou lakay mwen w vin nan manze. Kòman? Mwen pou m, jodi a la pou m ta fin a misye. Paul serye jodi a m ta fin avè l. Paske mwen m te di w pa pran nèg sa. M te di w pa pran. Men kounye a m pa ka al lakay ou akoz de mari w. Pa bezwen nan pale anpil papa, sa ap fini, sa ap fini papa. Elizabeth, konkli konvèsasyon an ti boka pou mwen ale. Konkli konvèsasyon an pou mwen ale. Pitit mwen w ap di pou l ale, bon m pa pran l. Kòman? Ti boka genlè ou pa konn moun, ou pa konn moun. A ou pa pran frèt? Men, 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 papa, kale m non. Kale m. Enben, genlè w ap bat papa m. M ka bat ti boka tout ou menm wi. Ah, kounya pou m pran on nèg pou l ap bat papa m. Bon papa son frekan li ye, son frekan li ye, son soumoun li ye. Hein, m konnen e pitit mwen ou vle al drive anndan, ou pa janm fin marye pitit li cho ou menm ou cho. Bon pa al avè l. Li fon pa. Elizabeth e madanm mwen ye wi. Madanm ou li ye. Mwen ki te ba ou l. Trè byento m gen pou m ba l bag la wi. Ki bag, ki bò? E pa nan fanmi pa m nan ou vin marye a. Defo tankou w. Anben ou ka marye a Elizabeth, ou ka marye a Elizabeth. Mwen pa dakò, m pa dakò, m pa dakò malfwendeng sa pou ou non mwen, m pa dakò. M pa dakò. Mwen pa konn kote ou jwenn avè ti malfwendeng sa. Elizabeth ann ale, ann ale Elizabeth. Bon pa al avè l, al avè l non. Pou m pa fè baton sa tounen yon bwa pen nan bouch ou. Kòman? Elizabeth, m di w ann ale Elizabeth, m di w ann ale Elizabeth, m di w ann ale wi. E poutèt ou menm m pa al lakay ou a la wi. Poutèt ou menm. E nan lari l jwenn mwen li kanpe l ap pale ansanm avè m li pa antre lakay ou a non kite m pale a papa m. Avèk sa l gen karaktè, l gen karaktè. Ebyen ou pa wè e ou k pa gen karaktè ki vin kanpe la. E ou k maledve. Men Elizabeth, m te ka dakò papa w vin lakay la, men lè manman w vin lakay la, li pa kite m manze, li pa kite m manze menm non. Bon pa al avè l, al avè l mò non. Al avè l mò non. Elizabeth, al avè l non. Elizabeth, al avè l. Bon pa al avè l, al avè l mò non. Ale. Elizabeth, al avè l, al avè l. Ale, ale mò. Al avè l. Men, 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 men la. M konnen se nan senti w l te ye. M konnen. Ou ka kisa? Elizabeth, al avè l. Bon pa al avè l, al avè l. E a papa m m ap pale, kite m fin pale a papa m anvan. Kite m fin pale a papa m. Elizabeth, ou gen yon swa, ou gen yon swa, ou gen yon swa. Wi, enben m ap chwazi papa m. Wi, wi, chwa w genyen kòd sa m ap mare w avè l. M ap mare w avè l. Elizabeth, ou chwazi papa w. Mizè fin avè w. Kòman? Fin avè m. M ap chwazi papa m. Pitit mwen di m desizyon w la, jodi a la. Desizyon se ke l ap rete ansanm avè m. M ap ret ansanm avè w. Ou twò kourèd. Ou twò kourèd. M p ap vin bay grangou touye m la. M pral jwenn papa m. Elizabeth, m ba w lanmou, m ba w manze. Papa m e sèl mwen l gen. Ki manje w ban mwen? M ba w afeksyon. Ki manje w ban mwen? M ba w karès. E sè, papa m e sèl mwen l gen. Peti papa pa gen youn nan sa pou l ba w? Kòman? Papa m zòn nan e sèl mwen papa m gen, m pito al jwenn papa m. Elizabeth, ou genlè bliye kote w soti. Lè w vin lakay la se yon sachè nwa ou te vini, yon sachè nwa, yon sachè nwa. Men kounye a ou gen malèt. Ou engra, ou engra anpil. Anpil anpil ou engra. Enben ban m al pran malèt mwen. M pral lage men malèt e rad mwen yo m pral pran anndan pou m al jwenn papa m. Pè Kalix m di w kenbe vant ou. Kenbe vant ou Pè Kalix. Kenbe vant ou m di w. Kenbe vant mwen. Kenbe vant ou. W ap touye m, w ap touye m, w ap touye m. Kenbe vant ou. Elizabeth, Lage. Zé Elizabeth, ann ale. M di w m pral pran rad mwen.